Salut tout moun! Byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, m ap swete nou tout la byenveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki pataje videyo yo e ki al nan espas kòmantè a ki fè kòmantè pa yo. Ann ale! Depi 9 me 1995 pou rive 9 me 2020 an, ou ta renmen konn konbyen goud pou te genyen pou gen yon dola ameriken, ebyen byen prepare w ou pral konn tout bagay. Ann ale nan videyo a. 9 me 1995, pou sèlman yon dola ameriken ou te bezwen 14 goud 20 santim. Pou yon dola ameriken ou te bezwen 14 goud 20 santim. 10 an aprè, 9 me 1995 pou rive 2005 lan, pou sèlman yon dola ameriken ou te gen pou w bezwen 38 goud 75 santim pou yon dola ameriken. Nan fè diferans la. Wi, n ap ba ou l chak apre 10 an. 9 me 2005 pou rive 9 me 2015, pou sèlman yon dola ameriken, w ap gen pou bezwen 49 goud 25 santim pou gen yon dola ameriken. Nou menm n ap fè diferans lan pou nou wè konbyen Ayiti antre oubyen kòman, konbyen li pèdi. Ann ale pou pi devan. 5 an apre, 9 me 2015 la pou rive 9 me 2020 an, pou sèlman yon dola ameriken, ou gen pou bezwen 116 goud 50 pou gen yon dola ameriken. Imajine w! Gade nan kisa nou tonbe. Kisa ki lakoz tout bagay sa yo? Kesyon m ap poze nou. M ta swete nou reponn mwen. Vrè pwoblèm nan kisa li ye menm? Kisa ki lakoz sa? Kisa ki fè goud la pran kou nan men dola konsa? Vrè pwoblèm nan kisa li ye menm? Finalman, kisa ki lakoz sa? Vrè pwoblèm nan kisa li ye menm? Finalman. Mwen swete nou tout la reponn. M ap gade kòmantè yo e m ap reponn nou. Tchaw tchaw n ap wè pou yon lòt videyo ankò. Mwen renmen nou anpil. News Pam 12.